Yon timoun non, si l te ka leve manman m atè a, mwen l t ap bon. Men menm li mèt kite m atè a, si l te ka leve manman m, pou l te fè manman m retounen nan plas li, l t ap bon. Paske m pa ka wè manman m atè a ankò. Ok, pitit di nou non, e kòman w viv a manman w? A manman w, kòman w viv a manman w? Paske nou wè w yon ti jan, ou vrèman renmen manman w, kòman w viv avè l? M pa gen anyen m ka fè a manman m. M se yon timoun m p ap travay. M pa ka fè anyen pou manman m. Kot papi? M pa rekonèt papa m. E ou se pi gran oubyen e ki laj? Se mwen ki pi piti, m gen 13 an. E pi gran ki laj? 16 an. Ou te lekòl? Wi. Ki klas ou t ap fè? Senkyèm ane. Si gen yon mesaj w ap voye bay enstans oubyen yon moun ki ta vle ede w, kisa w t ap di? Ou pa konn yon fanmi papa w? Ou pa konn, ou pa konn. Non. Kòman w di nou non, kòman w fè manje, kòman w fè viv? Paske manman w malad. Kòman m fè manje? M gen nenpòt 3 jou la m pa manje. Se moun sa yo lè yo al dèyè manje yo pote yon grenn manje pou mwen. Papi, si gen yon nimewo de kontak pou moun ki vle ede manman w, ba nou nimewo. M pa gen nimewo moun non. Men sèl nimewo manman m m konnen. Bay nimewo manman w. 39 02 36 94. Ou pral pou nou ankò? 39 02 36 94. 39 02. 36 94. Kòman manman w rele? Joanne Févry. Joanne Févry. E ou menm, kòman w rele? E ou menm? Abdias Martel. Abdias Martel? Èske nimewo sa w bay la, li gen MonCash sou li? Li gen WhatsApp. Wi. Li gen WhatsApp tou? Non. Li gen WhatsApp? Men li gen MonCash? Wi. Ki non k sou MonCash la? Ki non k sou MonCash la? Manman ki non k sou MonCash la? Non pa manman? Non. Non manman w? Site non manman w. Site non manman w. Joanne Févry. Pran nimewo a mwen silvouplè. Pran nimewo manman w. 39 02 36 94. Dakò. Non pa w se? Kijan w rele? Abdias Martel. Dakò. Ok. Madam, jodi a nou vin kote w. Esplike nou ki pwoblèm ou genyen. Kisa w genyen? M gen pwoblèm lestoma, H. pylori, m fè sik, epi doktè di m anemi, m pa gen san. Bon, m pa bon, m vomisman 1 rete. M vale saliv mwen, m vomi, anyen pa ret nan vant mwen. M pa bon, m pa bon. Di nou non, depi kilè w te rete e paske nou wè nan La Réunion. La Réunion. Bandi vin lage dife. M te ka yon kouzen m, li pran madanm ni pitit li l ale, li di timoun yo degaje nou a manman nou ap lage l Channmas. Kounye a, y ap plede tire sou moun Channmas yo. M vin al ka yon lòt zanmi, li di l pa resevwa tèlman l gen moun kote l ye. Bon nan mache mache epi m jwenn yon moun lage m deyò a la. Epi m antre la. Depi jou a m atè a la. Konbyen pitit ou genyen? 2. 2 gason? 2 gason. Jèn jan sa ki moun la e pitit ou? Wi, pi piti a. Depi kilè ou malad konsa madam? M gon mwa atè. Depi yon mwa depi w nan eta kritik sa? Wi. E sèl ou a timoun ou k tap viv? Wi. Bon men kisa w tap simen avèk moun kap gade w, moun kap tande w? Bon. Men fè ta ede m lopital. Pase tan m pa bon an la rete l ap gade, m santi jou an jou e desann kòm ap desann plis. Ou pa janm jwenn pyès enstans leta la ki vin pale avè w? Men, kòman w viv, kòman w viv, kòman, kisa w fè pou viv? M pa fè anyen non. M pa fè anyen. M mande zanmi k ede m ak timoun yo. Ban m 50 goud pou m viv avè yo. Men sa fè w pa kontinye swiv lopital la? Bon, m te 1 fwontyè a, 100 fwontyè a. Yo di moun ki pran bal yo kenbe, moun ki aksidante. Yo ban m de twa lit sewòm, apre sa yo tounen vin lage m la ankò. Ou a laj de trantèn? Ou a laj de trantèn? 38 an.